Hello hello bonswa tout le monde byenvini sou chanèl mwen an jodi a mwen retounen pou yon nouvo videyo. Videyo sa mwen fè li spesyalman pou moun ki genyen pwoblèm cheve. Lè mwen di pwoblèm cheve sa vle di moun ki gen cheve yo ki ap grennen, cheve a pa ka pouse e li manke fòs. Ebyen videyo sa kisa ke mwen pataje ladan? Nan videyo sa mwen pataje avèk nou yon resèt natirèl ki se yon chanpou. Chanpou sa li se yon sòt de tretman ke mwen konpoze avèk de engredyan natirèl ki kapab ede cheve nou grandi, ba yo fòs pou yo pa kase. Pou nou fè tretman, men kisa ke nou ap bezwen. Pou nou fè li, nou ap bezwen yon chanpou, men li ap ankò pi bon si ou fè li avèk yon chanpou ke ou konn abitye itilize pou lave cheve ou. Nou ap bezwen yon ti kanèl, yon ti flè ibiskis. Ibiskis la se li menm ke nou rele choublak Ayiti a. Jan ke nou ap gade l la, li sèch. Nou ap bezwen yon ti lwil risen, sa ke nou rele lwil masketi a. Epi nou ap bezwen yon ti womaren sèch. Kounye a la, sa ke mwen pral fè, nou te wè moso kanèl mwen yo yon ti jan gwo, mwen pral kase yo, mwen pral fè yo pi piti. Epi apre sa, mwen pral ajoute kanèl mwen an nan chanpou a. Apre mwen fin ajoute kanèl la, kounye a la mwen pral ajoute ibiskis mwen an oubyen flè choublak mwen an nan chanpou a tou. Depandamman de ki kantite chanpou ou genyen, ou kapab ajoute yon bon kantite ibiskis, paske se yon bagay ki trè trè bon pou cheve. Epi kounye a la mwen pral ajoute womaren sèch mwen an. Womaren an ou kapab genyen li fre epi ou kapab seche li pou kont ou. Ou kapab mete li nan solèy pou kapab seche li pou kont ou. Se yon bagay ki trè trè bon pou cheve. Li bay cheve a fòs epi li ede cheve a grandi tou. Epi kounye a mwen pral ajoute lwil risen mwen an oubyen lwil masketi jan ke nou rele l la. Lwil vejetal yo, jan ke mwen toujou di nou, fòk nou fè trè atansyon, se lwil ki pur la pou nou sèvi. Dèfwa nou konn ap sèvi avèk yon lwil, nou wè li pa bay oken rezilta, dèfwa lwil yo konn melanje. Fòk nou fè trè atansyon avèk yo. Mwen ap ajoute yon ti kantite ki kapab fè yon kwiyè paske mwen pa genyen anpil chanpou. Jan ke mwen te di nou oparavan, depandamman de ki kantite chanpou ou genyen, ou kapab ajoute yon kwiyè oubyen 2 kwiyè lwil risen ladan li. Lwil risen an, kisa li fè? Li pèmèt ke cheve a li rete idrate nan moman ke ou ap lave cheve a, lè ou ap demele li pou cheve a pa grennen oubyen pou li pa kase. Aprè ou fin ajoute tout engredyan yo ladan li, w ap mete li yon kote, w ap kite li fè 8 a 10 jou avan ou kòmanse sèvi avèk li. Mwen pral vide li pou m kapab montre nou kòman li ye. Ok, mwen ap vide li la pou m kapab montre nou kòman li ye. Nou kapab wè chanpou a li chanje koulè. Se akoz de ibiskis la oubyen choublak la ki vin detèn ladan l ki vin fè li bay koulè sa. E yon lòt bagay ankò, si ou vle, ou kapab koule li pou kapab retire ma yo ladan li. Mwen menm, mwen renmen koule li akoz de ti pay womaren yo ki ladan l lan, lè mwen fin lave cheve m pou yo pa rete nan cheve a. Men ou menm, si sa p ap deranje w, ou gen dwa koule l, ou gen dwa pa koule l, depandamman de ou menm. Pou itilizasyon an, se trè trè senp, ou ap itilize chanpou a pou lave cheve ou chak 8 jou oubyen chak 15 jou, depandamman de ki lè ou konn abitye lave cheve ou. Donk, jan mwen di nou an, se yon chanpou ki trè trè fòtifyan. Kòm nou konnen l deja, se toujou avèk yon plezi pou m pataje videyo sa yo ansanm avèk nou. Mwen te kontan ansanm avèk nou. Pa bliye abòne avèk chanèl la pou kapab resevwa tout lòt videyo mwen yo. E pa neglije pataje videyo a pou kapab ede yon lòt moun. Babay tout moun, se te yon plezi. A la pwochèn pou yon lòt videyo.